Ogmantasyon enèji elektrik e pandan 3 mwa sa yo, ki se jen, jiyè, out. Donk, ogmantasyon sa a se 45%. Ki vle di yo ogmante 45% sou sa w te konn ap peye a. Pou yo kapab ede nou, gouvènman an kreye yon bono ki rele Subsídio Luz pou nou kapab peye 45% sa a ki pral monte sou nou. Kisa yo mande, ki rekizito yo mande pou kapab fè sa, pou kapab ranpli kondisyon yo pou kapab poste pou Subsídio Luz? Ok. Donk, dokiman w ap bezwen, se genyen nan kay kote w rete a, oubyen departamento kote w rete a, ou gen yon resi ke ou peye kouran. Alò, resi an pa bezwen sou non w, li kapab sou non mèt apatman an, pa gen okenn pwoblèm, oubyen mèt kay la. W ap bezwen genyen Clave Única, e tou w ap bezwen genyen 40% sou rejis sosyal ou. Nan videyo sa a, mwen pral montre w kòman ou kapab postile pou bono sa a. Pa bliye, lè w jwenn videyo sa a, pa bliye pataje l avèk fanmi, zanmi, kite yon like e tou abòne si w potko fè sa, pou w kapab jwenn plis videyo nou pral lage sou zafè bono. Donk, w ap vini la, sou Google, w ap ekri Subsídio Luz konsa. W ap vini sou premye opsyon sa ki Subsídio Elétrico, w ap klike sou li konsa. Lè w fin klike sou li, w ap fè yon ti desann pli ba, w ap gade adwat lan la, w ap wè yon kote ki di Postular al subsídio, w ap klike sou li konsa. Apre sa, w ap vini la kote ki di Continuar, w ap klike sou li. Kounye la, w ap vini la, w ap mete RUT, epi la w ap mete Clave Única. W ap klike sou Ingressar. W ap vin la, w ap fè yon ti desann. W ap fè yon ti desann. Si w gade la, w ap wè yo mande se yon tramo pou genyen 0 a 40% pou kapab jwenn bono sa. E si w gade la tou, w ap wè bono sa l ap fini, dat postilasyon an ap ekspire, li kòmanse premye jen, depi premye jen, donk l ap ekspire 14 jiyè. Ok, eskize, li kòmanse premye jiyè, l ap tèmine 14 jiyè. Ok. W ap vini la kote ki di Acepto los requisitos para acceder al subsidio eléctrico. Ok, w ap klike sou li konsa. W ap vini la kote ki di Ir a la postulación, w ap klike sou li konsa. W ap fè yon ti desann. Lè w gade la, w ap jwenn non, w ap jwenn nimewo tout, tout la. Donk, w ap vini kote ki di seleccione una región. Ok, w ap seleksyone rejyon kote w rete a. Pa egzanp, nan ka pa m nan, se Santiago. W ap vini kote ki di comuna. Nan ka pa m nan, comuna pa m nan se Independencia. Ok. Epi w ap vini la, w ap seleksyone Enel Distribución Chile. W ap vini la, w ap antre nimewo sa ki rele nimewo cliente. W ap jwenn sa nan resi peyman kouran. Nan ka pa m nan, mwen gen nimewo sa ki se 310 77 61. Ok. Mwen antre nimewo a. Kounye la, w ap vini la, w ap ekri email ou. Nan ka pa m nan, mwen mete email lan. Epi w ap vini la, w ap klike sou aksepte, declarar e acepto. Términos y condiciones. Apre sa, w ap vini la kote ki di enviar postulación. Nou wè kòman l fasil, donk nou p ap fè plis ke sa, w ap sèlman klike sou enviar postulación. La n ap wè la, yo di nou, su postulación sea ingresado con éxito. Donk, mwen deja voye l. N ap wè nimewo postilasyon an se sa. W ap wè fecha de postulación an se jodi an ki se 6. A lè mwen fè l lan se kounye a menm a 1 è 40 e 57 segonn. E non mwen se Evens Paul, nimewo RUT mwen se nimewo sa. Rejyon, komin. Ok, n ap wè tout enfòmasyon yo la. Donk, la yo di, el resultado de la postulación se podrá revisar acá. Ki vle di la m kapab wè rezilta postilasyon an. Pa egzanp, si m antre la, m ap kapab jwenn rezilta postilasyon an. Donk, jan m sot montre l la, pou jwenn nimewo, pa bliye nimewo cliente a, se nimewo sa. Men pa bliye, lè w ap antre nimewo a, w ap antre l san 7 lan, pa egzanp, san dígito. Sa rele dígito, w ap antre l san dígito. Sa pa ladan l. Donk, w ap sèlman antre, pa egzanp, sa se nimewo a, w ap antre 2 0 0 1 23 4 56, ou p ap mete 7 lan, ni ou p ap mete tirè. Donk, se konsa ou kapab poste pou bono sa, d'une manière très, très facile. Mwen pa menm pran ni 10 minit pou m kapab fè postilasyon sa. Donk, nan yon lòt videyo, m pral montre w kòman w kapab fè l nan telefòn ou.